Di pandan w ap netwaye bagay sa yo, sa vle di lè w potko wè, lè w potko wè ou te konn fè djòb sa. Se konsa m fèt tou. Se konsa w fèt? Konsa m fèt, men m te wè yon ti jan plizoumwen lontan. Lontan? Wi. Men kounya la m vin pi mal nèt. Men sa pa anpeche m mache nan vil la, menm lè pafwa m konn frape, m konn tonbe men m mache kanmenm. Men m wè w byen netwaye bagay sa yo la. Ou se netwaye ou netwaye, pa vre? Wi, sèl netwaye m pa konn. Non, sa fè se paske mwen m ka fè l, m ka, se sèl netwaye m ka netwaye l paske pou koud la li menm fò m ka wè pou m file egiy la, m pap ka file l, m pap wè pou m file l. Si m fè yon jès avè w nan bagay m gen nan pòch mwen, sa pa pwoblèm? Non, mèsi, m ap di w mèsi. Mèsi. M va wè si m jwenn yon bagay la. Bon, e kote menm soulye a menm, si m ap mete yon soulye pou yon moun, se moun nan pou m mande ki koulè soulye a ye. M gen 100 dola nan men m la, sa se 100 dola m ba w. Biyè 100 dola. M ba w. M panse ke li pa anpil, men ou gon bagay w ap fè kanmenm. Wi, wi, mèsi anpil. Mèsi Bondye. Paske e pase m ap pase sou moto, m voye zye m oblije retounen pou m gade w. M swete nenpòt lè m kwaze nan vil ansanm avèk ou, m toujou wè w pou m fè jès avè w menn. Mèsi anpil. Paske sa w ap fè a la, gen nèg ki gen 2 zye, ki gen fòs kouraj ki pa fè l, ki chwazi fè sa k pa sa. Bon, monchè, mwen menm, e m pa di, mwen menm, m pa di si sa pa ta ka fè m viv. Yon sèl bagay ke mwen menm, m ta fè sèl pou ta yon sèl mande m ta ka al mande. Bon, men, malerèzman, mande a li menm, m pa di l pa bon. Aye, si m fò sa e mande ki te grandi manman m, se mande manman m li konn ap mande. Men, lè manman m vin mouri, m konn wè, paske manman m pa t wè menm, se yon bagay familyal li ye. Manman m te fèt avèg, li fè m konsa. Aktyèlman la, se Ench, se Ench ke m ye, e m ap pase nan vil lan la. E m wè mesye sa la, mesye se yon jèn gason. E malgre l pa wè, li chwazi. E gen yon bagay li kenbe nan men l pou l fè, pou l netwaye. W ap gade la, sa se soulye sa yo, misye pa wè menm, men malgre sa misye bay sèvis. Men ki jan w fè diferansye lè w fin netwaye yon grenn se yon lòt pou w pran? Non, jan w wè mwen sa fè m ranje yo, jan w wè m ranje yo la. Se pou m ka idantifye, pou m ka gen kontwòl tout. Tout, tout. Sa fè m ap pran len apre lòt. Len apre lòt. Ok, men konbyen w netwaye pè soulye yo la? Pè a, bon, m netwaye pè a 25 goud. 25 goud. Antouka men m gen, m ba, malgre e sèl li prèske m gen nan pòch mwen, men m ba w 100 dola, m swete nenpòt lè m kwaze avè w pou m toujou ba. Mèsi. Se yon vrè, se yon plezi. Mwen menm se Rivaldo men ou ka pa, ou pa rekonèt mwen, men se tout yon plezi pou n fè konesans. Dakò? Mèsi, mèsi anpil, mèsi, mèsi Bondye tou. Paske kanmenm, Bondye fè ou voye je gade m kanmenm. Pa gen pwoblèm mon frè. M swete m toujou kwaze avè w. Kenbe la tande frè. Di pandan w ap netwaye bagay sa yo, sa vle di lè w potko wè, lè w potko wè ou te konn fè djòb sa. Se konsa m fèt tou. Se konsa w fèt? Konsa m fèt, men m te wè yon ti jan plizoumwen lontan. Lontan? Wi. Men kounya la m vin pi mal nèt. Men sa pa anpeche m mache nan vil la, menm lè pafwa m konn frape, m konn tonbe men m mache kanmenm. Men m wè w byen netwaye bagay sa yo la. Ou se netwaye ou netwaye, pa vre? Wi, sèl netwaye m pa konn. Non, sa fè se paske mwen m ka fè l, m ka, se sèl netwaye m ka netwaye l paske pou koud la li menm fò m ka wè pou m file egiy la, m pap ka file l, m pap wè pou m file l. Si m fè yon jès avè w nan bagay m gen nan pòch mwen, sa pa pwoblèm? Non, mèsi, m ap di w mèsi. Mèsi. M va wè si m jwenn yon bagay la. Bon, e kote menm soulye a menm, si m ap mete yon soulye pou yon moun, se moun nan pou m mande ki koulè soulye a ye. M gen 100 dola nan men m la, sa se 100 dola m ba w. Biyè 100 dola. M ba w. M panse ke li pa anpil, men ou gon bagay w ap fè kanmenm. Wi, wi, mèsi anpil. Mèsi Bondye. Paske e pase m ap pase sou moto, m voye zye m, m oblije retounen pou m gade w. M swete nenpòt lè m kwaze nan vil ansanm avèk ou, m toujou wè w pou m fè jès avè w menn. Mèsi anpil. Paske sa w ap fè a la, gen nèg ki gen 2 zye, ki gen fòs kouraj ki pa fè l, ki chwazi fè sa k pa sa. Bon, monchè, mwen menm, e m pa di, mwen menm, m pa di si sa pa ta ka fè m viv. Yon sèl bagay ke mwen menm, m ta fè sèl pou ta yon sèl mande m ta ka al mande. Bon, men malerèzman, mande a li menm, m pa di l pa bon. Aye, si m fò sa e mande ki te grandi manman m, se mande manman m li konn ap mande. Men, lè manman m vin mouri, m konn wè, paske manman m pa t wè menm, se yon bagay familyal li ye. Manman m te fèt avèg, li fè m konsa. Aktyèlman la, se Ench, se Ench ke m ye, e m ap pase nan vil lan la. E m wè mesye sa la, mesye se yon jèn gason. E malgre l pa wè, li chwazi. E gen yon bagay li kenbe nan men l pou l fè, pou l netwaye. W ap gade la, sa se soulye sa yo, misye pa wè menm, men malgre sa misye bay sèvis. Men ki jan w fè diferansye lè w fin netwaye yon grenn se yon lòt pou w pran? Non, jan w wè mwen sa fè m ranje yo, jan w wè m ranje yo la, se pou m ka idantifye, pou m ka gen kontwòl tout. Tout, tout. Sa fè m ap pran len apre lòt. Len apre lòt. Ok, men konbyen w netwaye pè soulye yo la? Pè a, bon, m netwaye pè a 25 goud. 25 goud. Antouka men m gen, malgre e sèl li prèske m gen nan pòch mwen, men m ba w 100 dola, m swete nenpòt lè m kwaze avè w pou m toujou. Mèsi. Se yon vrè, se yon plezi. Mwen menm se Rivaldo men ou ka pa, ou pa rekonèt mwen, men se tout yon plezi pou n fè konesans. Dakò? Mèsi, mèsi anpil, mèsi, mèsi Bondye tou. Paske kanmenm, Bondye fè ou voye gade m kanmenm. Pa gen pwoblèm mon frè. M swete m toujou kwaze avè w. Kenbe la tande frè.